Pa bagay m pral vin pale anpil tou. Nou tout konn The Plug. Se mwen menm ki fè The Plug fè hit. E pa zòzò m ap fè. Se pa mwen ki ekri mizik pou li. Non. Men se mwen menm ki fè The Plug fè hit Ayiti. M 50 pousan nan hit The Plug an Ayiti. Fè moun konnen l. Pwogram ki pral fè yo konn The Plug se Ayiti gen bon gou man. Ayiti gen bon gou yo pa t vle met The Plug ladan l. Èske w konprann? Lè yo vin fè kontra avè m la paske m jwe pwogram sa chak ane, m di si nou pa met The Plug m p ap jwe. Moun yo ale, yo di yo p ap mete l. Lè yo retounen yo di y ap met misye. E lè yo fè kontra ansanm avè m la, yo di m y ap met misye. Lè yo peye m, yo m pa di misye, yo di m y ap mete l, yo p ap peye l. M pa di l si yo p ap peye l. Lajan yo ban mwen an, m separe l mwatye mwatye avè l. Èske w konprann? Jounen jodi a, si misye ka kanpe nenpòt kote pou l ap pale m mal, èske w pa gen moun ki p ap pale m mal? Èske w konprann? M pran w, m mete w lakay mwen, m fè tout bagay pou ou. Se pa bagay pou moun ta menm konnen menm. Èske w konprann? Jounen jodi a, w ka rive nan tèl baz, tèl kote pou w ap di P12 this, P12 that. I don't give a fuck. Se toujou menm mwen menm nan. Èske w konprann? Èske w konprann? Pase timoun, pa bliye.